Medam e mesye, bonjou, bonswa, nou konn sa l ye deja, sa se Rony G-Vice, nou pa vin rete anpil. Ebyen, yè swa nan Akaego Studio ki te gen yon All Right Party, medam e mesye, te gen anpil lòt atis ki te envite, ki te afiche nan flyer a, mezanmi. Nou pa ta imajine sa k pase. M pral moutre nou foto yon atis ki pete kouri, epi gen anpil pale anpil ki fè konnen ke atis la pete kouri, li sove paske yo di li pè stage. Non misye se Nolly. Ebyen, daprè enfòmasyon ki vin jwenn mwen la, e nan sal nouvèl mwen, e ta sanble ke Wòwòl Explicit rele Nolly, fè Nolly konnen ke Flyzo di misye pè. Li pè paske pat gen anpil moun, sa se gon nofraj ki te fèt, daprè sa ke nou konnen ke y ap chèche Carlo, yo pa ka jwenn li. Y ap chèche Carlo. Ebyen, mezanmi di mesye, an nou gade tèks mesaj Nolly te voye bay Flyzo. Tèks mesaj la di, Yow, sa se Nolly. Yow, mwen jwe devan 12 mil deja nan festival avè w. W ap mache di moun mwen pè. Se sa k fè m pa jwe. Ou trèt anpil man. Tout moun ap di m w ap mache pale m mal. Mwen antouka lè w wè m pa vin ban m lamen tande, ipokrit. Adjè! Yo di Flyzo ipokrit. Ebyen Flyzo kanpe li di, Yow, ou mèt di Wòwòl lè l gen kran kanpe anfas mwen pou l eksplike m nan ki kontèks ke mwen t ap pale w mal la. Si m ap fè yon joke, mwen di l ou p ap jwe, poukisa sa se yon pwoblèm? Ebyen daprè sa Flyzo fè konnen, nenpòt kote l kwaze Wòwòl, l ap kale Wòwòl tankou pitit madigra. L ap kale Wòwòl tankou pitit madigra. Konsèy mwen pou Nolly, e m panse ke si yo peye w, kèlkeswa te gon sèl grenn moun, Nolly, fòk ou te jwe pwogram nan, ou pa t pou te kouri. Ebyen, se la a ou pèdi a. Ebyen, medam e mesye, e se te Rolly G-Vice, moun tout moun, ou menm ki te kontan sa k t ap fèt la, pa bliye pataje l pou w ka jwenn lòt videyo k ap vini yo. Mèsi pou yon lòt videyo.